Nan 25 an ankò si Ayiti rete konsa, se li Bondye ap chwazi pou l fè lanfè sou tè sa. Koz vil Pòtoprens pral tounen yon labatwa, rezèvwa san ap baze nan mitan vil la. Tout malere ap gentan fin dèd ak dezespwa. Pou ret vivan fò se boujwa oubyen nèg lari a. Tout moun nan vil sa pral viv selon lachas. Fò tiye pou manje sann pap gen zafè fè bwas. Grangou ak maladi pral tiye n kon grenn lapli. Epi bèt avèk moun ap gen menm kote a dòmi. Pap ka plante, latè ap vin di tankou woche. Menm pou bwè yon ti dlo w ap oblije al nan yon twou ego. Daprè sa n gen pou n pran, klowòks se jwèt timoun. Koz 25 an ankò grangou ap fè moun manje moun. Pèn nan ap tèlman di, n ap bliye jan pou n kriye. E n ap tèlman modi, menm non Bondye n ap fout bliye. Nan 25 an ankò, tout peyi an pral fè fon. Nan 25 an ankò, tout lekòl ap tounen prizon. Nan 25 an ankò, tout timoun yo pral gangstè. Nan 25 an ankò, pou lage nan pwostitisyon. Nan 25 an ankò, nou pral gen plis chimè. Nan 25 an ankò, dirijan yo pral pi vòlè. Nan 25 an ankò, sa n ap pran la yo se jwèt. Nan 25 an ankò, douvan sa n gen k ap vin dèyè. Nan 25 an ankò, si peyi a ret dans ce sens, Gonayiv p ap stil rele Cité de l'Indépendance. Y ap chanje non an an Cité de la Répugnance. Tèlman san dlo labou ladann ap vin imans. De Raboto a Plas Dam, vil la ap marekajez. E l ap tounen on oseyan dans les saisons pluvieuses. Moustik, ravèt, krikèt, towo lagon pral fè n tounen esklav, menm pi mal ke blan kolon. Vale de Latibonit ap tounen Sahara d'Afrique. Pou n te konn achte on barik, p ap ka peye on ti mamit. Tout bèl bannann Akayè yo ap pran vrèl pou bwa chat. Pral gon bann kann anmè leve nan plèn di kil de sak. Plèn di Nò pral debwaze kon kote bonm eklate. Sen Jak ap blije sove tèlman mizè ap anraje. Si an tèt yo pa fon jan pou n ka gen yon ale mye, konnen aprè 25 an kadav peyi sa ap antere. Nan 25 an ankò, tout peyi an pral fè fon. Nan 25 an ankò, tout lekòl ap tounen prizon. Nan 25 an ankò, tout timoun yo pral gangstè. Nan 25 an ankò, pou lage nan pwostitisyon. Nan 25 an ankò, nou pral gen plis chimè. Nan 25 an ankò, dirijan yo pral pi vòlè. Nan 25 an ankò, sa n ap pran la yo se jwèt. Nan 25 an ankò, douvan sa n gen k ap vin dèyè. E si n pa leve pye nou avan 25 an sa, men se nou menm mas pèp lan wi ki pral peye sa. N ap tèlman vin mal, lòt nasyon ap pi pa vle wè n. Epi y ap bloke tout relasyon yo avè n. Tout Ayisyen lòt bò yo pral demòt peyi yo. Sa k konsyan yo podyab p ap ka rantre lakay yo. Koz pis aryopò ap chanje an teren baskètbòl. Avyon p ap ka vole, ti peyi ap ret pou kò l. Tout peyi a antye pral tounen yon pak kochon. Katastwòf nan mouda l pral pi mal pase mòpyon. Sendomeng pral konstwi yon gwo mi pou separe li menm ak Ayiti, koz pou nou pa travèse. E l ap mete kòm gad chyen ak sòlda pou tiye. Te mèt se yon foumi depi l ta oze janbe. Pran trak sa fin tande l al analize tande pou wè si n ret jan n ye a nan 25 an kijan n ap ye. Nan 25 an ankò, tout peyi an pral fè fon. Nan 25 an ankò, tout lekòl ap tounen prizon. Nan 25 an ankò, tout timoun yo pral gangstè. Nan 25 an ankò, pou lage nan pwostitisyon. Nan 25 an ankò, nou pral gen plis chimè. Nan 25 an ankò, dirijan yo pral pi vòlè. Nan 25 an ankò, sa n ap pran la yo se jwèt. Nan 25 an ankò, douvan sa n gen k ap vin dèyè. 86 a 2011 fè 25 an. Si n pran lòt 25 an ankò konsa tout Ayisyen nou fouti. Nou wè n tande, se pa moun k ap vin di nou. Yeah. Degoutan tout tan.